pa janm vini? Se ou ki gen rezon. Paske m chèche patou ke pa wè l. Paske tout sa ke w pral di m, ou gen rezon. M ap chèche w nan tout kwen bò isi a la. Non, sa serye, fè rezèv. Dakò? Pa di anyen, ou gen rezon. Dakò? Waw! Ala bèl. Sa twò fache li. W ap salye m ou p ap salye m? Di m non cheri, kijan jounen w te ye? Byen, gras a Dye, epi w? Waw, fò m ta di w, an se moman la, jounen m kòmanse. Sa k fè sa? Paske mwen pa wè solèy mwen. Paske pa janm kapab gen yon jounen san solèy, paske se solèy mwen. Pwoblèm ou toujou sou tèt bouch ou. Ah non bebe, se a fòt mwen. Se yon bagay m pa ka imajine. Se sa k ap grandi anndan m, se anndan m nan, se li ke m ap degaje, answit se pa mwen menm. Veti yo pa ta gen mo kapab konprann fason. Sèlman se lanmou ke m gen pou moun nan, dakò? Chita non bebe. Chita. Waw, ti blan cheri. Kisa w kite m nan? Ou pa t anvi yon papye? Kiyès papye m nan? Ah, cheri. Hey! Ah, bébé. Franchement, tu as perdu la tête. Waw. Dakò, c'est pour toi. Pour moi. Wi, puisque mon esprit s'égare avec toi. Ouh! Poukisa w pa t powèt pito? Bon, ou deja fè m sa deja. M fè w sa deja? Wi, mwen konte ba ou se sous enspirasyon m dakò. Oh, mesye, gade motherfucker. Gade motherfucker, man, yo. Ou toujou fre, bro. Ah, ou konn bagay yo, man. N ap fè efò, man. Depi tan m sot lakay la, m pa kwazon. Epi men kou pa ekri m, non, man. E pa fòt mwen, non, man. M gen pou m al lakay mwen, man. M gen tan, man. M gen tan, man. Kilè w prale? Monchè, m ap vizite w, man, nan semèn nan la, man. Nan wikenn k ap vini, m ap rive lakay mwen. Bon, m ap pase fon asa w lakay la. Eh wi. Pa, pa. Eh wi, men m ap vini, man. Yo, sa m pase la, man. Non kwafè m ap chache la, man. Ti Junior, men, di m li travay lòt bò a la, men, m pa wè, m pa konn kote a, men, ou konn kote a, men? Oh, bon, lòt bò a m prale, men, men, pa ou pral fè tou? Wi, men, kote. Ah, men, tou ale, men. Ou konn kote a, wi? Wi, m konn lòt bò a, men, ann al non, men. Tou ale, frè, men. Motherfucker, men, se shit, men. Epi madanm m ap pale m te wè avantyè, wi, men. E vre? Yo, men. Ou poko janm ap pale ansanm avè m. Kit nan telefòn ou di mwen si m pa konnen. Ou pa gon powèm sou tèt bouch ou. Non cheri, e pa t powèm, se jisteman m ap chèche yon fason m kapab eksprime Si w te yon powèt, li t ap pi bon, sanble w rate vokasyon w. Non cheri, okontrè m kapab retwouve l, answit m gen tout swen yo bò kote m la, e pa lòt ke ou menm. E di m non cheri. Ann fè ti kite powèm nan non, poukisa ou te fè m. Non, e sitou m kapab di w, m konnen lè sa w ta sipoze lekòl. Se pou sa ke m ba w randevou, ou la. Di ke, pa di m ke pa gen chans mwen non, gen chans mwen wi. Chans pou kisa? Mèsi Bondye. Piske w la avè mwen cheri. Ou reponn a demann mwen paske m tèlman anvi wè w, tèlman pale ansanm avè w. Ki demann? Demann viza a? Cheri, si w kapab lese m abite nan fon kè w nan pa. Dja, di m non cheri, sa k koz? Ou la? Non, m gon pwoblèm, m pa ka al lekòl non. Men pale ansanm avè m cheri. Sa w genyen? Ou malad? M pa kwè jan lòt te kapab malad. Paske m pa kwè Bondye ap lage gwosè chay sa sou ou menm. M dwe lekòl lan epi m pa vle ale paske m dwe. E ou pa t rele m cheri? Poukisa pou m te rele w la? Oh, sa kapab jere, ou gen yon moun ki renmen ansanm avè w, se Big Boss. Si w vle non ou kapab rele m Boss cheri. Ah. Ansanm avèk yon boss. Dakò boss. Oh, ou pa kwè? Tankou djòlè. Ah cheri, m pa djòlè. Dakò, men sa m ap fè. E ba m nimewo loto, e lè m avan ke m rive lakay mwen, m ap tou depoze kòb la pou ou. Dakò? Vrèman? Wi, pa enkyete w. Ok mesye, kòman w fè pou rive? Bon, mwen la, la pou bay cheve. Yo, e motherfucker a, e misye toujou enjoy mwen, papa. Pa prezan anpil non men. Gen lòt anpil moun sou nou la wi. Nou gen bon kèk vin fè, nou gen bon kèk. Konbyen moun ki la? Nou ka nan 6 oubyen 7 konsa. Pa janm pa gen moun non ou menm, ou chaje moun wi menn. E bon pou nou sèvis rapid la wi menn. Ou konnen m prese la menn. Atis li ye frè, li pa la. Epi li skinny tou papa, skinny, you know that. N ap chita, n ap tann ou menn. Dja. M ap chita tann misye. M ap tann misye menn. Bon misye pa gen anpil moun la, 6 moun sèlman. Junior, misye motherfucker li ye papa. Yo di men nimewo 1 ye nan Chili, m pa renmen konnen. Nan men 1. Men m poze m la wi frè. Dja. Vrèman? Wi. Ou pa menm konn konbyen kòb li ye menm epi w di m bon nimewo. Sa kapab wi. Ou wè se manti w ap bay. Non, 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 nenpòt kantite. O mwen m panse w te ka mande m konbyen kòb li ye avan. Sa kapab rive, men mwen kwè li pa ka plis ke 2, 3, 4, 5 mil dola, cheri. W ap enpwovize kounya? Non, paske m konnen nenpòt kantite li a, m ka ba li l. En serio? Se gola. Ah, qué bueno. Di m non, fwa de sa, konbyen l ye? M ta fè ti pale nan zòrèy mwen. Eh, pa gen pwoblèm, cheri. Sa tou jere. Mari w renmen w e mwen kwè a tou pou ou menm, dakò? Bon, kòman mari m? Fòk mwen di w byen, depi le jou ke m te kwaze avè w la, nou te gentan marye deja, wi. Kot bag la? Sa ka rive, men se pa fizikman. Oh, men ok, ann kite konvèzasyon an. Dakò, e sa deja jere. Sa deja jere, n ap fè ti pwomnad. Mèsi davans. Derrière, cheri, ou merite plis ke sa. Ann fè ti pwomnad. E si se pa t pou lekòl mwen, paske lekòl mwen enpòtan, wi, sa k pral lanmou. Sinon, m pa t ap konn lanmou. Non, pa enkyete w. Lanmou pi fò. Dakò? Fè ti pwomnad, bebe. Fè ti pwomnad, bebe. Ti pwomnad kisa? M pa anvi ale non, m pa anvi fè plis mache. Ya, fè sa pou lanmou, dakò? Fè sa pou lanmou. Frèt. Ok, chérie. Ok, bon. Deja, bebe, sa pale. Ok. Ou galan, wi. Nou ba sipèmache, lanmou pi fò. Ou pa chante pou mwen pito? Lanmou pi fò. Sa ka rive, lè a poko rive, bwè la vini. Dakò? Bon, jodi a, 5 è nan soti 5 minit nan soti la. Talè konsa n ap pale. Oh, apa m pa janm wè sista m. Li pa menm ak li menm non. Ouff, pwoblèm, podyab. Men lekòl li pou l peye, li pa ka peye l, mwen menm m pa gen kòb. Lè m ap pase jan de sitiyasyon sa yo fè m sonje a manmi m wi. Se vre manmi w te kite Abigail nan men m. M fè tout sa m te ka fè pou li. Men m rive nan yon moman la, m prèske pa ka fè anyen pou l ankò. Sof ke manje m ka ba li. Sa fè m mal anpil. Ban m eseye rele l pou mwen. Telefòn li pa janm sone. Bon kote li? Ouff! Ebyen m pa ka kite pwoblèm pote m ale non. Ban m distrè m. Se pa menm bagay sa ka menm. Bagay serye pa fè. M ap fè bab yo di nou menm. Jwan la, y ap ret konsa wè. Mwen depi an entèvansyon bay fòm sèlman. Sa k pase m pete? Kyèt mesye. Waw man. Gen pwoblèm man. Anpil pwoblèm wi man. M lari depi maten wi man. M antre lakay la talè a man, m al chanje rad sou mwen, m pa wè manzè man. Kyèt man, sa pou m fè man? Menm yon zanmi manzè m pa jwenn pou m pale man. M pral ale. Li kòmanse ta, fò m ale. Dakò, menm si ke m pa vle, men ou konnen m oblije. Mwen prèske premye fwa nan lavi m ke pase yon moman konsa. Sa kapab rive, cheri. M toujou vle m kapab reste atache a ou. Talè a paske w te di m a ou la, ou genlè panse nou marye. Non, pa ankò, men pa fizikman. Men mantalman sa fèt, cheri. Non, mantalman sa fèt. E mwen kwè pa gen anyen ki kapab divize nou. Se si. Ou kòmanse gon powèm, ou nan finisman gon powèm ankò. Ah cheri, trankil. Se lè pou m ale li ye. Sa kapab rive, men pou m kontinye, m ap di w menm aprè lanmò m, m ap toujou reste atache avè w paske w se paradi kè m, se tout. Ok. Waaw. M ale. Mèsi pou tout sa ke w fè pou mwen. Bon, mèsi cheri, dèske w aksepte demann mwen, dakò? Dakò. Sa fè m plezi. E mwen kwè pa gen pi gwo kado w te ka fè pou mwen ankò. Èske w te ban m ti tan sa? M te tèlman swaf li. Bon, m swete ke w pran swen kò w. E answit, al lakay ou, dele tchou. Dwat. Dakò, bebe? Mwa. Li genlè panse l fin bon wi. L ap fè ti womans, resite ti powèm. Li genlè pa konnen sa k nan kè m. M fè sanblan. M montre l m renmen l tou paske m nan yon pwoblèm, li deside ede m. Men sa pa vle di li fin bon pou sa. Li pa konn sa k nan kè m. Al lakay mwen tande. Pa okipe ti nèg la. Oh, sa e pa mari Sara a? Oh! Se mwen a tou. Oh! Tèlman gen pwoblèm la. Ki pwoblèm ki la? Pa gen lanmou vre, bagay yo rèd pou mwen. Fò chita? Fò chita, wi. Ok. Sa k pase menm? Ah. Manman, pwoblèm. Tèlman gen pwoblèm, manman. Tèt mwen fann de bò. Ou wè kot bagay la pi rèd toujou la. Ou wè m leve, m al lakay la, m al chanje rad mwen, m pa jwenn Sara. E si jan w ye avè l la, èske w te konsa avan w potko marye oubyen? Oh, mesye. Avan w potko marye, ki jan n te ye? Lè m marye avèk fi sa, Avan m potko marye. Kòman sa w ap di la a tou? Lè nou potko marye, kijan n te ye? Lè m te renmen ansanm avè l? Wi. Bon bagay. Aprè lè fi sa vin marye ansanm avè m, nou fèk ka fè bon love, bon bagay, bon bagay ap fèt epi manzè annik vin ret konsa m wè li debleye sou mwen. M pa konprann li, m pa konnen si te lòt nèg li genyen, m pa konnen men pa gen lanmou vre men. M pa konn M pa konnen men. Ou e zanmi w li ye, ou toujou sòti ansanm avè l, ou ka di m men. Non, lè m sòti a sa, nou sòti antre fi, nou pa fè lòt dega. Ok, nou pa fè lòt anyen. Bon, avan anivèsè maryaj fèt, m prepare tab lakay lan. Manzè pa di w, manzè pa di w anyen, li pa di w anyen, li pa rele l di w anyen. Non, li pa di w kote l te ye lè anivèsè maryaj li a. Bon, fi a sòti pou l bat mwen. M pa t konnen, m pa t wè l lè anivèsè maryaj la, m pa konn kote l te ye. Patricia, sa m fè? Mwen non, m pa sa m fè non. Manzè pa lakay la non. Rele l, rele l, pale avè l. Mwen menm e kote m ta prale. Ah, genlè tou ale. Se ale la w mele. Ou pou kò w. Ah, le mele, m pa mele monchè, m ap tou chache yon lòt fanm yon fwa mwen. Oh, oh, menm ke m gen pwoblèm m renmen l vre, m ap tou chache yon lòt rapid vit. Bon, valè fanm mwen gen dèyè m. Ou pa konnen lòt fanm ou gen dwa chache a la. Ayayay. Ou pa renmen l jan w renmen sa a. Ah, m ap reziye m, m ap reziye m. Paske, pa gen lanmou vre. M bezwen love, m pa ka jwenn love. Pa gen lanmou. Kòm se, m te gen pou m te al kot Sara depi maten, tèlman m te okipe pou maten an la, ou wè lè sa m pral lakay li. Kòm se lakay li m ta prale ou di l pa la, m ap oblije tounen. Nenpòt lè m ap pase lakay ou a, n a pale plis. Mwen, pandansetan, m ap rele l pou m konnen kijan bagay yo pase, pou bagay yo ka byen fèt. Matou, m tande w, m tande w, m tande tout sa w di. Mwen menm, m t al lakay la, m pa jwenn li. Si l ale, l ap pi bon pou mwen pase m ap chèche yon lòt fanm. Ou konn sa w kite, ou pa konn sa w pral jwenn. Pa gen lanmou. Byen bon. Mwen m ale, m pa rete non. Anben ale non, lage w non manman. Ok, bye. Ou pa ban m anyen ki klè non, ou pa ban m ankenn fòs non. Ou pa ban m ankenn, okenn, okenn fòs ou pa ban mwen. M ap rive kote w lakay ou a, ok. M ap chache pale ansanm avè l, sa k tonbe m a vin kote w m a fè w konnen. Ok manman, m ap tann ou. Kounye a m pou kont mwen lakay mwen. Ebyen ok, m ap rive kote w. Ok manman, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m ale, n a pale. Ok manman. Pa kite pwoblèm nan ba ou nèt non. Ok. Ciao manman. Bon, Patricia zanmi l, l ap ban m pawòl. Li konn ki bò Sara ye byen wi. Kot Patricia k ap chip sou mwen. Tonnè boule m, m ap met yon lòt fanm anndan kay la. Oh, konsa Sara kite nèg sa?